Bonsoir. Pataje live la, silvouplè. 85 moun pataje. Ok, nou a 91 moun. A 200 moun pou pi piti n ap kòmanse. Pataje, nou a 116. Pataje, pataje. 174 a 200 pou pi piti n ap kòmanse. Oh, 219. Nou gentan a 232. Mwen salye tout moun an jeneral. Kòman nou ye? Èske nou anfòm? Èske tout bagay byen pou nou? Jodi an se yonn nan pi bon jou nan vi m depi m ap fè live pou m deside pale enpe nan nou. E ti tan mwen genyen Brezil lan, kòman m t antre e jounen jodi an kòman sa ye. S on bagay ke anpil moun konn ap mande m tankou pou m fè on ti pale de sa nan live bagay yo pa vrèman konnen m, m pa janm di sa non, m pa t tèlman twouve l nesesè pou m te vin di l live. Bon, se yon bon okazyon jodi an pou m tou di tout moun k ap swiv mwen, se sa k fè m vle nou pataje live lan pou plis moun ka monte toujou, pou pa gen moun ki rate anyen, paske istwa yo long. Pataje l toujou, nou gentan prèske a 300 moun. Epi, medam ki anba live lan, gen anpil perik disponib toujou. Ok, sa se yon 100 pou 100 natirèl. Si w vle w trase la, w trase la, w trase la. Ok, pwofite pandan peryòd fèt dè mè la, gen anpil perik ki nan bon pri. Epi lwil lan tou, men lwil lan. N ap vini talè avèk lwil lan ankò. Pataje live la. Ok, nou a 300. Mèsi e Wedley ki voye 45 etwal pou mwen. Mèsi anpil. Nou a 317. Bon, m fon ti pataje l. Paske jodi a m pa menm gentan pataje l. Sa pwouve m ke anpil moun te anvi konnen, te bezwen konnen tou, e kòman m te antre Brezil, ki ane, e kòman sa te ye pou mwen, depi an Ayiti jiskaske m rive la, kòman sa ye. Se yon gwo, gwo, gwo bout jou pou mwen, pou m di sa nan live lan, paske li enpòtan nan moman la pou nou konnen. Ok? Nou gentan a 335, pataje l toujou pou plis moun k ap monte, epi pou nou ka kòmanse. Ok, n ap kòmanse a 400 moun. Nou a 350, m panse 50 moun nan ap monte byen rapid. Pataje live la. Li fè yon bèl fredi la jodi an. E 400 moun boul n ap kòmanse. Ok, 362. Bon, se nan 2 minit ankò, moun yo ap fin monte pou fè l 400. 369. Pataje 300, oh, a pral desann. M panse l pral monte ankò. Se konsa l toujou ye. Ok. 372. Bon, m fon ti avanse kamera, m santi m twò lwen. Ok, 398, 401. Waw. Mwen resalye tout moun ankò, ou menm ki apèn monte nan live lan, se yon plezi pou m avèk ou aswè a. E jodi an, mwen pral pale nou kòman m te rantre Brezil. E lè m te an Ayiti, tout rèv mwen, tout objektif mwen, se te dyaspora, se te pati. Se sèlman sa k te nan tèt mwen. E bagay lan te tèlman boulvèse mwen, m pa t ka menm tann lè m pou m pati. Se sa sèlman m t ap panse avèk, se pati, pati, pati. E anpil moun tou ki te nan antouraj mwen te vle sa tou alepòk. 2010, 2009, bagay sa yo. E pati an te vrèman yon liks, konprann? Donk, se pou rezon sa k fè m te anvi pou m te vwayaje, men m pa t janm tankou panse si se Brezil ke m t ap vini, vin fè vi m, e se la m deside rete. Ok? Kounya, mwen te fè demand viza ameriken, m pran 2 ou 3 refi. Bon, epi an 2010, mwen gen gran frè m, premyè pitit manman m, li te vin o Brezil. Nou konnen aprè 12 janvye, anpil moun te pati kite peyi an, tout bagay te kraze, tout bagay te detwi. Men mwen menm, m te kouri plis dèyè viza ameriken. Pou laj m te genyen alepòk, li pa t ap fasil pou m te jwenn viza. Malgre m te reponn avèk tout sa ke yo te mande, fò gen kont nan bank, fòk ou gen kòb ki pase sou kont ou, fòk ou ap travay, fòk ou fè yon pakèt bagay. E m t ap travay. E pandan m pa bon, epi frè m nan te o Brezil, lè sa pou te pale avèk yon moun, fòk ou gen Skype oubyen yon bagay konsa. Entènèt pa t tèlman, nou sonje ane 2010, 2011, e konsa bagay lan te. Men, lè l vin rive o Brezil, li di m vi an bon, vi an stab, m ka vin isi, m ka vin jwenn li. E Kominikasyon pa t fasil ditou. Pou pale avèk yon moun aletranje, fòk ou t al nan swa, li pa t osi fasil alepòk. Ok? Kounye a, mwen te deside al fè demann viza Brezil. Men pou te jwenn yon viza Brezil nan epòk 2011, se pa t yon mens afè. Paske fòk ou te yon moun ki ap travay, yo mande w lèt de travay, yo mande yo kont nan bank, fòk se yon moun k ap fonksyone nan peyi Dayiti. Fòk ou pa yon moun ki pa gen anyen w ap fè, ou leve ou chita, ou pa gen metye, ou pa gen anyen. Ou panse ou t ap jwenn, non, li te vrèman difisil. Egzakteman, mwen te jwenn viza. M depoze sou 8 jou, anbasad lan rele m, yo di m kalifye pou m vin pran viza. Epi, m te deside pou m te vin jwenn. Mwen te deside pou m te jwenn frè m lan. Mwen te gen gran frè m, premyè pitit manman m. E pou byen di w, tout fanmiy mwen, men kòman nou ye. Konsa. Close. Nou ini anpil. Konsa nou ye. Menm lè youn ta gon ti fache avèk, se yon bagay ki nòmal nan fanmi, ou ka gen yon bagay ke w ap fè fò w pa dakò, oubyen w ap fè yon bagay fò w pa vle, yon bagay ka gon ti bagay, men sa k rele inyon an, sa pa manke sa nan fanmiy mwen, lakay mwen, sa pa manke sa. Epi m te vini, m jwenn frè m nan. Frè m lan te rete nan yon vil ki rele Porto Velho, nan eta Rondônia. Se la ke frè m nan te ye lè m te vin jwenn li. Li t ap travay nan Odebrecht. Si yon moun la pa konn sa k Odebrecht lan, ou ka monte sou Google pou wè ki sa k Odebrecht lan. Odebrecht la se yon gwo bout tonton konpayi. M byen si ke se konpayi sa ki te fè èpòt Miami an, Etazini. E se la frè m nan t ap travay. Depi avan m kite Ayiti, li di m, sista, e ou p ap ka desann menm kote avèk mwen, m p ap ka lwe kay pou m abite ansanm avèk ou, paske anndan kote m ap travay lan, fòk ou nan travay lan pou yo, pou rete la. Paske se anndan, se sèlman moun k ap travay la, yo aksepte rete la. Men, mwen gen yon zanmi m, yon dam Gonayiv, m close avèk li anpil, m byen avèk li, w ap ka rete ansanm avèk li, m ap lwe kay pou nou de a, n ap ka rete. M di pa gen pwoblèm, se pati m bezwen pati, ale m bezwen ale, pa gen pwoblèm. Epi kisa? Lè m t Ayiti, m t ap fonksyone byen. Premyèman, m t ap travay. M t ap travay lè m te Ayiti. M t ap travay lopital Sent Terèz. E tout moman m deside pou m pati an, se menm moman sa, sou lè sa a Martelly te apèn prezidan. M te jwenn yon travay nan ONA pou 4000 konbyen dola. Sa pa t enterese m, m p ap rete. M jwenn travay la pou m te travay nan ONA, malgre m t ap travay lopital Sent Terèz, wi. M pa t vle rete. M te konn fè komès. M te konn al, avan m kite Ayiti, se moman m fè plis siksè nan vi m Ayiti. Mwen te konn al achte Sendomeng chak jedi. Ok, chak jedi m al achte Sendomeng pou m vin vann. Kisa m te konn al achte? Sa yo, bijou. M se yon moun ki konn bijou m anpil. Se yon komès depi lontan ke m ap fè. M konn al achte chèn, zanno, bag. Mwen gen de machann, de moun Piyon. Mwen gen yon pakèt machann Ench, m te konn achte m vann yo an gwo. E m konn vann tou avèk enfimyè yo lopital la, zanmi m, kòlèg travay mwen yo. M konn vann avèk moun k ap travay nan Unibank, nan BNC, nan Voilà, nan Digicel. Se moun sa yo, moun de klas m te konn vann paske pwodui de kalite, chèn stainless m te konn ap vann yo 450 dola ameriken, 500 dola, m te konn ap vann chèn. 50 dola ameriken, non, 400 ayisyen, non. Ya, 50 dola ameriken ti piti, wi, lè w evalye l prèske nan 500 dola ayisyen, etsetera. Ti stainless yo, lè yo t apèn vini. Ok, sa vle di m te vin Brezil tou granmoun. M te vin ak pil kòb nan pòch mwen. Mennaj mwen ankò te voye m, te ban m kòb. Moun te gen nan vi m avan m te kite Ayiti a. M te vin avèk tout kòb mwen pou m te vin jwenn frè m lakay frè m. Ok? Bondye fè m gras, se pa tout moun ki te jwenn opòtinite sa, te konnen y ap vin kay yon moun, kay te lwe kite pou yo, oubyen moun ap tann ou vini lè w vini pou al chwazi kay ou vle, tèl bagay. Se konsa m te vin Brezil. M pa t vin san fanmi, san zanmi, san anyen, tankou moun sanzabri. Konsa m te vini. Donk, frè m nan te nan yon vil, li di m konnen ou p ap tèlman renmen vil sa kote m ye a, paske se yon vil nan tout eta Brezil yo, e pa yon bagay ou kab konpare a nenpòt peyi non. Malgre sa, l konnen m pa p renmen l, paske objektif mwen se pou m fè eksperyans avèk fredi, pou m fè yon seri de eksperyans lè m ap pale l kisa m bezwen, kisa m bezwen, kisa m bezwen. Sitou lè w nan laj sa yo, ou gen, kòman m ka di sa, ou gen tout foli pase nan tèt ou pou fè tout eksperyans. Ebyen, se te laj mwen, se te moman m pou m te sòti, pou m te pati, pou m te dyaspora, ebyen, m te rive. Frè, m t achte tikè davyon nan yon ajans ki te rele ajans Citadelle, Petyonvil, yon bagay konsa. M achte biyè davyon 1800 dola ameriken paske m te gen yon viza touris. M te di m ap vin vizite Brezil pou m tounen Ayiti. Yo te ban m viza touris. Lè frè m nan al chèche m èpòt, èpòt Porto Velho a, frè m k al chèche m èpòt, m te rive 8 è di swa Porto Velho. M dòmi menm jou an. Epi nan maten, m leve jis nan aprèmidi, tèlman m fatige pou sòti Ayiti, pou rive Belo Horizonte, premye èpòt m te fè eskal. Lè m kite Belo Horizonte, m fè eskal Brasilia, de Brasilia, m ale Porto Velho. M prèske fè 2 jou nan vwayaj. M fatige, m kraze. Lè m leve nan maten, mwen fin benyen, m ale nan lari, m al fè apèl. M al pale avèk mennaj mwen, manman m, moun ke m te kite Ayiti, m di ke m rive, tout bagay oke. Oke, kounye a, lè m fè sa, mwen rive nan bwat telefòn m t al pale a, nou konn bwat telefòn lari bagay vè yo, se yo k te genyen lè sa. Pandan m ap rantre anba bwat telefòn nan, gen yon eleman k ap vini, li rele Reginald Alfred. Premye ayisyen ke m te kwaze nan bwat telefòn nan, li te vin fè apèl tou. Kidonk, li di, kòman yo byen, kilè w vini, bagay, etsetera. M di, yè swa m vini. Li di, oh, se vre, w apèn vini, wi. Nou kòmanse fè konesans. Li di, epi yè, wi, kote m ap travay la, yo di m yo bezwen ayisyèn pou travay, paske li se inik ayisyen ki travay anndan, yo bezwen moun. M di, oh, m pa konn pale, yè m vini, m poko menm konn kòman yo di bonjou, epi w di m pou travay. Li di, pa gen pwoblèm, sa y ap ba w fè nan konpayi an, ou pa bezwen konn pale pou fè l. Se sèlman fè kafe, de tèmòs kafe pou mesye k ap travay yo, ou fini. Kounye a la, epi l pran telefòn mwen, telefòn frè m nan, m poko gen telefòn. M poko gen sim sou telefòn mwen, pa t gen WhatsApp. Facebook la ankò, pa t tèlman moun, pa t tèlman bagay avèk sa. M tounen lakay mwen, m pran nimewo frè m nan m te genyen nan ti kanè m, m ba li. Nan demen, li vin chèche m. Nan demen, li vin chèche m. Kounye a la, m ale nan travay lan. Mwen rive jodi, mwen jwenn travay demen. Li ra pou yon moun antre nan yon peyi jodi, epi nan demen ou jwenn travay. Lè m parèt, pa konn anyen, li k ap pale pou mwen, fè entèvyou, m rele frè m nan, m di l konsa, m jwenn yon moun, li di m ki ap mennen m nan yon travay tou prè l lan, yo di pa gen pwoblèm. Travay la tou prè lakay mwen an. Men kay la, ou travèse 1, 2 kafou epi w rive. Kisa l ye nan konpayi Avon? Konpayi an rele Unidex. Se pwodui Avon, ok? Yo distribiye pwodui Avon, konpayi Avon, pwodui kosmetik, pafen, etc. Se livrezon yo fè nan tout vil, tankou se yon sòt de depo. Gen nenpòt 30 ou 40 brezilyen k ap travay anndan. Pou m vini sèlman pou m fè kafe pou yo. Vini fè 2 tèmòs kafe, pase pen, ok, pase bè anndan pen, sèlman sa. 2 zèdtan, m mèt al lakay mwen. 10 è, m gentan fin travay, m ale lakay mwen. Ok? Mwen m se yon moun ki tèlman pa janm leve, menm yon jou nan vi m, 2 jou pou m ap chita pou m pa chèche yon travay bay tèt mwen. Li te mèt sou yon manch chodyè, m ap demonte l pou m monte l. M pa moun ki janm leve pou m pa chèche okipasyon bay tèt mwen. lè m sot nan travay la, m ap di moun lakay la, yo di ou gen chans papa. Bon gen moun ki gen konbyen tan la, yo pa janm jwenn travay. Gade ou vini yè, ou jwenn yon travay 2 zèdtan pa jou e y ap peye m yon salè minimòm. Peye m nòmal. Ebyen kisa? M di m pral chèche yon lòt travay nan aswè paske sa se kòmsi se pa yon travay. Kisa m fè? Dam nan ke m te nan, m te vin jwenn nan kay la, frè m nan te lwe kay kite pou mwen an, li pa t la tou, li te travay deyò. Epi li di m konsa, lè l vini m rele l, m di l ke m bezwen lòt travay pou l al avèk mwen mache, si m ta jwenn youn menm jan ankò, l ap vrèman bon pou mwen. Li di m wi, nou tande? Nan ane 2012 m ap pale nou la. 2012. Kounya, m ale, m ap chèche. M jwenn yon travay leswa nan yon bagay yo fè sandwich pou ale 7 è, 6 è di swa, epi konn fè 11 è, minwi, 1 è, m konn rive jiska 4 è di maten, depan de gen mouvman. Le wikenn, m pran l jis li jou. Yo te pwopoze m pou yo te peye m 50 reyais alepòk pa jou. Yo pa t vle siyen kanè m, yo pa t ap pran kanè siyen alepòk. Epi, lè m vin rantre nan travay la, m chanje vi travay la konplètman. Kòman? Se yon seri de bokit vyann moulen, kivèt vyann moulen yo prepare, nou konnen carne moída o Brezil, pou fè anbègè, pou ka mete andedan sandwich lan. Men se vyann moulen an menm, e pa sa k tou prepare an. Kisa m fè? Mwen m pa ka manje, m vin yon kote m pa ka manje manje blan. M mache a sitwon m nan valiz mwen, yo pa menm konnen. M mete sitwon nan vyann nan. Lè moun y achte sandwich la, tout moun ap di, poukisa l gou konsa, li gou, tout moun ap di len, ap di lòt. Kounye a yo vin ap veye m nan travay lan, paske tout moun ap di vyann nan gou, sandwich lan gou, sa k fè sa. M blende lay lakay mwen, m vin avè nan ti san yo pa wè. M mete ladan l, m pa gen kouraj pou m pran vyann si m on ti sèl konsa, bagay. Ok, kounye a, lè sa, yo tèlman vann, biznis lan vin pa gen espas ankò pou resevwa moun. Lè w tande l fè 1 è, 2 zè, moun ap sot nan pwogram, 3 zè, 4 è, se yon vil ki fè cho anpil. Depi lè m te rive ladan l, m pa t renmen l. Li fè anpil chalè. Epi kisa? Travay la vin ap ogmante. Yo kòmanse ap ogmante kòb mwen. M pa ka rete pou 11 è ankò, m tou fè nwit lan. M konn prale 5 è, 8 è di maten te vin pran m nan travay la. Yon travay ki ouvri 6 è. Tèlman moun ap vini, moun ap sot nan pwogram 4 è, moun ap sot nan pwogram 5 è, yo pase manje. Blan se bèt ki manje anpil, tout nan nwit y ap manje. Ok. Madanm nan pa konn kisa pou l fè ankò, brezilyèn nan mèt li. Yo mande m pou m bay moun. Vin gen, vin bezwen plis anplwaye. Yo prèske revoke tout Ayisyen. Yo met tout e pa Ayisyen m t ap di non. M te inik Ayisyen ki andedan. Yo mete tout Brezilyen, Brezilyèn deyò, y ap mande m Ayisyen. Yo bezwen Ayisyen, yo bezwen Ayisyèn, yo bezwen Ayisyen, yo bezwen Ayisyèn. Paske yo wè imedyatman m antre, gen chanjman. M pi rapid. E sitou m pa pale pòtigè, sa m ap fè a, yo jis montre m ni, fè m siy bagay, m fè l byen rapid. M se yon moun ki rapid nan tout sa m ap fè. Epi, menm kote a, chak jou, m fin ap touche prèske 150 reyais pa jou. Malgre m gon lòt travay m ap fè, m ap touche wi. 150, gen de lè yo ban m 80, lè m santi m pa byen, m vin travay 6 è kon 11 è, minwi, m al lakay mwen. Epi, m vin prèske pa ret nan kwizin nan ankò. Avèk le tan, m ap vin pale, m ap vin konprann, yo vin mete m sou kès lan. Pil moun vini, mwen k ap touche, mwen k ap bay moun kòb, mwen k ap bay monnen, mwen k ap pote bagay ale sou tab la, mwen k ap sèvi moun. Mwen vin chèf anndan akoz de eksperyans. Malgre m poko gen anpil tan non, nan 3, 4 mwa, m gentan responsab tout bagay andedan. Ok? Moun k ap pale grimas anba live la, m ap vin pou nou, ok? Kounye a la, kisa k pase? M di, malgre kòb m ap fè la, 150 reyal pa jou, m pa pran konje mwen menm. M pa pran konje, chak jou m travay lendi o lendi. M pa janm pran konje, chak jou kòb mwen, sanble m sanble kòb mwen. M t ap travay ankò nan travay Unidex la, nan konpayi an m di w m al travay la, m toujou ale, chak maten m ale. Aprè sa, madanm patwon konn vin pran m pou m al lakay li, pou m al ba l yon kout men, ede l pwòpte, ede l lave douch, ede l fè tout bagay. Men, yon sèl bagay ki te nan tèt mwen, depi m vini, m pral lekòl, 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 lekòl. Lè m ap pale avèk zanmi m nan, m di l ke nou bezwen yon lòt vil pou n ale, li menm tou li pa t renmen vil la, li fè cho, nou bezwen santi ke n ap viv nan peyi etranje, vrèman nou bezwen fredi, yon vil ki fè fredi, nou di n ap vini Curitiba. Men nou 3 wi, ki te deside vini Curitiba, sot Porto Velho pou nou te vini Curitiba. Lè nou deside pou n vini, m pa di frè m nan anyen, m di l sa nan dènye lè pou l pa di m apèn vini, m gentan vle kite vil la, e bagay. Nou fè tout preparasyon nou, nou 3, nou di nou deside, nou prale an janvye, an 2013, oubyen fevriye, m ap bay demisyon. Men pa kòman m pral di sa nan travay lan, pou jan moun yo apresye m, pou jan yo byen peye m, pou jan m ap byen fonksyone. Kounye a la, lè m deside, 3, 2 semèn konsa, avan dat vwayaj nou, m vin di sa. Mezanmi, moun yo santi e pi gwo kou yo te ka pran. Yo di non, pa ale, yo ofri m sesi, yo ofri m sela, m di non, m p ap rete, m pral nan lòt vil. Yo di m vil ou prale a, moun sa yo fèmen anpil, yo pa renmen pale a moun, bagay, m ap soufri rasis, bagay. Se pa sa k te enterese m, se ale, depi w wè lè m rive pou m ale, ale m prale, m pa gen anyen k ka kenbe m ankò. Kisa m fè? Dam ke m te byen avèk li a, avèk lòt eleman an, nou deside, nou di nou p ap rete, n ap vin nan tèl vil. Kounye a, gen youn nan yo ki gen yon dam Curitiba. Dam sa, se yon dam ki te vin Brezil nan lane 2008, 2009 yo, ki te vin etidye. Men li te nan menm kay, m kwè, avèk yon seri de mè. Kounye a, se li menm ke mesye dam yo te kontakte pou te vin resevwa nou lè nou rive Curitiba. Ok? Kounye a, se avèk dam nan yo te pale, tout bagay, menm kòb nou ta pral voye pou dam nan lwe kay kite pou nou. Li di m pa gen ase de tan, kay pa difisil isi, nou mèt vini, m ap tann nou, m pral chèche nou, m ap mete nou fè yon jou, pou m ka pou nou ka m deja Brezil deja m genyen nan konbyen nan peyi m gentan adapte m a peyi a m pale lang peyi an m gentan alèz nan peyi a nenpòt vil m ale m ap stabilize m ebyen kisa lè dam nan fin ba nou tout oryantasyon kòman pou n vini kòman li pral vin chèche nou nan rodovia la Epi, nou deside nou vini. Nou pa t pran avyon, se paske nou te gen twòp bagay. Nou pa t vle kite afè nou. Men nan bis yo, ou ka pot 3, 4 valiz, paske se nan yon lòt vil nou te rete. M gen pil afè m, pil dra m, pil veso m, pil bagay mwen m pa vle jete. M di nou pral, n ap pran bis, nou fè 2, 3 valiz pou nou ale. Paske vòl nasyonal, yo pral fè nou peye twòp kòb, nou deside vin nan bis. Pou sòti Porto Velho pou vin Curitiba, w ap fè 4 jou bis. 4 jou bis wi, anviwon konsa. Epi nou deside nou pran bis. Nou te gen pou n rive nan yon samdi. Samdi nan lajounen. Nou pa rive akoz de kisa? Valiz mwen pandan m anndan bis lan m ap dòmi, valiz mwen ki te gen telefòn mwen, m te gen 2 telefòn. M te gen tout afè m nan valiz anba bwa m bay mwen m mete l anlè bis lan kote pou met valiz ou an. Gon brezilyèn pandan l ap desann nan yon vil oubyen yon kote, li tou desann a valiz lan. M pa janm wè sa. Lè n vin rive yon kote, chak kote bis lan desann pou tout moun desann, pou al manje, etc. Lè m pase menm, m pa wè valiz. Tèt mwen cho, m pa byen. M kòmanse kriye, tout afè m nan valiz lan. Lajan nan valiz lan, dokiman m nan valiz lan, 2 telefòn nan valiz lan. Telefòn m soti avèk Ayiti an ladan l, yon telefòn m apèn achte, m kite travay, travay mwen ban m yon pakèt kòb, e m te deja gen yon pakèt kòb sou kont mwen. Dezole. Bon, epi lè n rive, nou rive Curitiba, nan Rodoviária Curitiba, an fevriye 2013. Lè sa m te gentan stab o Brezil. M te gentan ap travay o Brezil. Ebyen, lè m fè sa m rive nan Rodoviária la, nou pa gen telefòn, pa m yo pèdi, lòt moun yo, pa yo dichaj, tout telefòn fèmen. Nou kanpe! Jan Rodoviária Curitiba ye kounya, avèk jan l te ye, Se de bagay diferan. Si yon moun Curitiba lontan, ou ka konnen sa m ap di an. E kounya, nou pa gen mwayen pou nou rele dam nan. E dam nan te deja konnen n ap vin nan samdi. Akoz de bagay mwen k pèdi nan chache, chache, fè fouy nan menm rezidans mwen pèdi, kanè travay mwen pèdi, CPF mwen pèdi, paspò m pèdi, tout bagay nèt pèdi. Nan fè fouy anndan pou yo jwenn si yo jwenn valiz lan pou mwen. Lè pase, nou vin rive jis nan dimanch, 1 è di maten. Nou kanpe, epi lè n gade m on sekirite vin apwoche nou. Nou kanpe paske kote nou ye a, li ta, etsetera. Nou pa konn kote nou prale, dam nan ki t ap pou vin chèche nou an, nou pa ka jwenn li pou nou di l nou rive. E se pa t orè sa nou te gen avèk li. Pòdyab, li ka bouke vin tann nou nan samdi lajounen, li pa wè nou, li ale. Pa gen mwayen kominikasyon, se nòmal. Epi, lè m leve, m di moun yo, kisa n ap fè bagay? E m gon strès k ap, pou mwen m pa sou tè. Ou ka imajine w pou tout dokiman pèdi. Nèt, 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 m apèn jwenn rezidans, etsetera. Epi, lè sekirite an parèt, lè sekirite an parèt, li di konsa, e, kisa nou gen? M wè nou kanpe la lontan, èske m ka ede nou? Brezilyen se yon nasyon k solidè anpil. Se yon nasyon k tou prèt pou ede w. Si w jwenn yon Brezilyen wouny, yon Brezilyen k pès, ou jwenn li. Men se yon bagay ki ra, fòk mwen di w li. Sekirite a gentan tou prèt pou l ede nou. Li di kisa nou genyen, nou di l ke nou vini, nou vin sot nan lòt vil, nou vin pou n bagay, e nou pa gen telefòn pou n rele moun, nou gen kondisyon pou vin chèche nou an. Epi li di, men sa m ap fè pou nou, m ap rele yon machin vin chèche nou pou mennen nou yon kote pou nou dòmi, paske l fè frèt anpil. Imajine w, ou soti an Ayiti nan yon chalè wouj, w al nan yon lòt vil, chalè pi rèd, epi w antre nan yon vil fredi m te bezwen an, 1 è di maten, 2 zè m la. Oke? Kounye a, kisa k pase? Sekirite a rele yon machin. Lè machin nan vini, nou wè se yon machin asistans sosyal. Sa k asistans sosyal? Asistans sosyal, se lè yon moun gen difikilte, ou nan lari, oubyen ou bezwen kote pou pase yon tan, yo pran w, yo mennen w la. Kounye a, lè m gade, m wè machin nan, m gade machin nan, m li tout sa k ladan l, epi m ekri tout sa m wè ki sou machin nan, epi m di, mesye dam, sa n ap fè, nou prale, paske fredi ap kokobe m, se konsa nou ye, jan l fè frèt. Epi nou twa, nou deside, nou ale avèk machin nan. Lè nou rive kote an, yon kote ki klin, yon kote ki pwòp, yon kote ki vivab. Yo mennen nou la. Lè nou rantre nan resepsyon an, gen sekirite anndan, gen tout bagay. E dam nan di nou konsa, li pral fè kadastro pou nou. Paske pou antre la, fò yo konn kiyès ou ye, kote w sòti, etsetera. Ekri non nou, ekri tout bagay, epi yo monte anlè avèk nou. Yo monte yo anlè avèk nou, men anba, tout lòt, on pil kay. Gon pakèt moun, gen bri, gen on pakèt pale anndan. Yo mete nou nan sal. Nou di non, li gentan fin ta bagay, e anndan pa frèt tankou la. Nou gen dra, m rale dra nan malèt mwen, m plwaye, nou di wi, n ap fè lè a, paske m vin yon peyi, m pa konn anwo, m pa konn anba, m pa pral kouri vin dòmi la pou yo fè dap piyanp sou mwen, sitou tout pyès mwen pèdi deja. Kisa m fè? Nou chita, yo ofri nou kabann, bon kote pou nou dòmi, tout bagay, nou di non, nou sèlman bezwen tann li jou, paske depi l jou, fòk nou jwenn kontak dam nan. Yo di ap ba nou fè apèl, m di lè sa a, m pa pral deranje yon moun nan kabann li pou l vin chèche n, pou n t rele a dam nan. Nou pa rele l, lè sa a nan 3 zè pral nan 4 è, nou di n ap tann li jou paske n te dòmi nan bis lan. Kisa k pase? Ebyen, nou ret la andedan. Men pou m byen di w, gen moun ki gen pwoblèm mantal, gen moun fou, gen tout jan de moun andedan. Men s on kote yo fè menm pou moun sa yo. Men kote nou te ye a, se yon kote ki vivab, se yon kote ke Imen, yo fè pou imen viv. Ok? Menm pou bèt, yo pa t ap fè yon bagay yon kote pou bèt pa ka rete. Paske isi an la, menm yon chyen, menm yon zwazo, ou pa ka maltrete. Ki sa k pase? Lè l jou, e nou jwenn dam nan sou telefòn, li di pa gen pwoblèm, m p ap ka vin chèche nou. E ou konnen moun ki nan menm kay avèk mè, gen anpil disiplin, sitou nan dimanch maten, m pa konn ki pwoblèm li. Li di m p ap ka al chèche nou non, mesye dam, e m ap tann, e m ap fè, m ap rele yon moun pou al chèche nou pou mwen. N a vini lakay mwen an nan aprè midi. Nou di ok, pa gen pwoblèm. Kidonk, nou deside. E lè, mwen menm, lè m gade m wè moun ki vini an, men m te nan douch lè mesye dam yo rele an. M te nan douch, se lè m vini, yo di m nou jwenn entèl wi, m p ap site non moun nan. Nou jwenn entèl nan telefòn, li di ke l ap voye yon moun chèche nou. M di, ebyen ok. Lè n gade, nou wè de moun devan baryè a. S on kote nenpòt moun pa ka antre. Yo frape, yo ouvri pou yo, yo mande kiyès yo bezwen, kiyès yo bezwen, idantifye yo, epi yo vin avize nou. Sekirite devan baryè a al avize nou, di ke tèl moun voye chèche nou. M pa t menm anvi ale paske m s on moun ki toujou, m pa lage kò m bay nenpòt moun. M toujou gon ti krentif. M toujou bezwen konnen èske se yon bagay ki si pou m fè l. Kounye a dam nan ki te avèk mwen an, m p ap site non pèsòn. Li di m, ah Carel, ann ale, bagay, ann ale. Entèl pa t ap voye move moun chèche nou. Nou ale. Èske yon lye konsa, si yon moun ta di w li te jwenn ou nan lari, li ka di nan lari li te jwenn ou? Ou pa t ka jwenn mwen nan lari. Yo te ba w yon lòd pou te rann yon sèvis, ou t ap rann dam nan yon sèvis. Yo te voye w chèche nou anndan yon kay kote moun ap viv, kote ki klin, ki pwòp. Ok? La a, se yon kote m ta renmen pou yon moun k ap viv Curitiba oubyen k ap viv o Brezil, kèlkeswa eta a, pou l di m, m ap pale de Curitiba presizeman. Ki kote ki gon kote Curitiba moun ap viv pou w pa ka respire, pou w ta parèt la, pou w ta bouche nen w? W ap jwenn tout moun di w non. Pa gon kote isi yo pral met menm yon moun ki fou pou parèt la pou pa ka bouche nen w. Paske yo gen moun k ap pran swen yo. Yo gen moun pou fè manje pou yo, pou ba yo manje 4 fwa pa jounen. Manje maten, manje midi, kafe aprè midi, soupe leswa. Yo gen sekirite k ap veye yo. Yo gen moun k ap travay avèk yo. Yo gen moun pou ba yo tout swen. Ok? Ou pa gon kote ou ka parèt nan asistans sosyal Brezil pou parèt pou ta bouche nen w, pou ta di yon kote k santi. Èske, mwen, m ap poze tèt mwen kesyon, poukisa lòm nan, pou l pentire w, li envante yon istwa. Mwen menm, tout sa ke m ap di, m bay verite. M bay li klè kou dlo kokoye jan l ye a. Èske yon moun ka di Carel ou te jwenn Carel nan lari? M sot tou granmoun lakay mwen, m soti tou fòme, m soti ak 3 diplòm lakay mwen. M te gen frè m ap travay o Brezil lè m te vin Brezil nan Odebrecht. Odebrecht se yon konpayi k tèlman byen peye. M te deside vin Curitiba. Pou yon moun ta ouvri bouch ou pou di ou te jwenn Carel nan lari, ki kote yo pase w lòd? Se nòmal. Mwen menm, menm lè m ta fou, m ap tire wòch. Kantite moun m al chèche èpòt, m al chèche rodoviária. Menm lè m ta gen 100 pwoblèm a moun sa, m pa ka oze di m te jwenn ou nan lari. Vwa pou yon moun, m ap pale w de mwen dirèk wi. Vwa pou si m ta di ok, entèl, m pa ka al chèche tèl moun nenpòt, rann mwen sèvis, ou ka gen plis tan pase m nan moman, m gen yon moun k ap vini al chèche l èpòt pou mwen. Èske moun sa ka oze l pou l di, nenpòt lè l ta gen yon pwoblèm kèlkonk a yon moun pou l di, entèl se nan lari m te jwenn li t ap nan lari? Mwen menm Carel! Hey! Ti bagay Natacha m ta pale wi. Anmwey! Ou woy! Jan l di an, m pa ka fè l non. Men franchman, atè m ta woule pou m ri. Èske n tande yon istwa? Kounya la, pou yon ti san kran di w konsa, li te jwenn. Chèf ou te pase w lòd. Bòs ou kèlken m pa konnen sa li an, te pase w lòd pou te rann yon sèvis. Pa vre? Yo vin chèche nou, y al avèk nou lakay yo. Menm jou dimanch lan wi, nan aprè midi, nou benyen, nou sòti, yo mennen nou kay dam nan. Objektif nou te vin Koulitiba, se te pou n te vin mennen yon pi bon vi ke sa nou t ap mennen nan vil kote nou ye a. Nou tout t ap travay. Mwen m te nan 2 travay. 2 djòb. Ok? Pou m pwouve yo ke fanm sa pa ta ka vin nan kin vil pou l vin dòmi nan lari. Ok? Se paske tou, nou pa t al nan otèl. Nou te gen plizyè valiz, plizyè malèt, twòp detay, nou pa t vrèman konnen otèl yo, kote pou n te fè l te twò ta, nou pa t vle sòti lari. Se youn nan rezon. Men si nou te rive lajounen, m pa kwè yon moun, non, nou ta pral nan otèl, si dam nan pa t gen posiblite pou l te vin chèche nou, nou t ap kite afè nou nan otèl la, nou t ap pran lari, n al chèche kay pou n te rete. Se avèk objektif sa nou te vini Brezil. Ebyen, nan menm jou an, nan dimanch wi, n ale kay dam nan. Epi nan aprè midi, lè nou tounen, nou di demen si Dye vle, 7 è, 8 è di maten, fòk nou nan lari, n ap tounen lòt bò a, valiz nou pral pran, lakay nou n ap rantre. Granmoun pa ret ak granmoun. Manzè granmoun pa ret ak granmoun. San restavèk, san ret a moun, se moun ki pa pral lekòl, moun ki pa fè biznis, moun ki pa gen anyen, se moun sa ki genyen l nan tèt li. Ebyen kisa m te fè? Mwen te ale, nou toule 3 nou leve nan maten, nou fè yon jounen nan lari n ap chèche kay. Vrèman vre nou jwenn kay, nou pran afè nou, nou antre lakay nou. Nou potko achte mèb, nou potko achte anyen, kay la pa t gen anyen, nou jwenn sa nou jwenn nan, n ap pran l toujou pou nou kòmanse vi nou. Paske nou te vin mennen yon lòt vi nan yon lòt bèl vil ki ofri plis opòtinite pou n te ka kontinye, ok. Ebyen konsa m te rive Koulitiba. Menm semèn nan, nou fin jwenn kay, nou lage nan chèche travay. Se sa ke nou te vin fè. Nou pa t vin chita la sou kont gason, nou pa t vin chita la sou kont moun, nou pa t vin chita sou kont frè, nou pa t vin chita sou kont kouzen, sou kont kouzin. Nan yon peyi k chaje travay konsa, an 2010, an 2013 o Brezil, se konsa yo t ap lonje papye travay bay tout moun nan tout lari. Travay ke m te jwenn se te nan yon market. Yonn nan pi gwo market ki vann pi chè Koulitiba, se la ke m te jwenn premyè travay mwen lè m te vini Koulitiba. Sa pa t pran tan. Sa te ka pran 3 ou 2 semèn konsa pou m te jwenn li. M ap travay, m twouve kòb lan twò piti, paske m di vini m vini la, lekòl pou m ale. M gentan chèche, m gentan konnen sa m pral aprann nan, paske fizyoterapi a te nan crâne mwen depi Ayiti, pou m vin aprann li la akoz de manman m ki te fè yon AVC, manman m te andikape, l te paralize, e fizyoterapi, se terapi k mete l sou 2 pye l ankò, aprè Bondye. Se sa k te motive m. Kounye a, kisa m fè? Pandan m ap travay, m di m pral chèche yon lòt travay. Travay sa, m ale ladan l. Le maten, 5 è di maten, alam leve m fòk m al travay. 5 è di maten. M pa t renmen travay la paske li te peye twò piti kòb. twò piti kòb pou bezwen m, pou peye kay mwen, pou peye bil mwen. M te wè l twò piti, m di m ap fè yon lòt travay. Ok? Kounye a, m al chèche travay. Aprè konbyen tan, anndan makèt la m t ap travay la, yo te mete m nan koridò pou m te, kisa m te konn fè nan makèt la? Abastese makèt lan, pran nan depo, ranje, gade dat ekspirasyon, retire sa k ekspire, sa m te konn fè. Nan koulwa yo te mete m nan, se te pwodui netwayaj, produto de limpeza. M pa t renmen l paske m te alèji avèk sant yo. Yo pran m, yo retire m, yo mete m kote yo mete salgadinho, bagay ki rele, ti bagay moun manje ki pi lejè, chiko, ti bonbon, e nan koulwa sa m te rete. Ti bagay lejè. Ebyen, pandan m la, m ap chèche travay. Tou prè travay lan, chak fwa m sot travay, m mache frape pòt kow, kow, kow. Nou pa bezwen moun la pou travay, m bezwen yon travay. Chans pou mwen, m al frape yon kote, m wè yo fè piza leswa. Epi, yo di m yo byen bezwen yon moun, kote m ap travay, m di m ap travay nan Angeloni. E, ki kote m bezwen, ki lè k ap bon pou mwen? M di, si ke yo voye m, si nou ban m travay lan maten, kèlkeswa lè l ye an, yo di m moun yo bezwen an se yon moun ki pou resevwa bagay yo le maten. Pizza a ouvri nan aswè, yo bezwen yon moun le maten pou resevwa entrega yo, pou resevwa farin, pou resevwa tout machandiz e bwason gazez y ap pote vini, mwen menm pou m resevwa yo, pou m mete yo nan depo, kon l midi lage cha. M vini 7 è. M tounen nan travay Angeloni an, m di ke mwen jwenn yon lòt travay, ok? Mwen jwenn yon lòt travay, mwen bezwen chanje. Travay san pyès, m te vin ak tout rezidans. Malgre. Non, lè m te, oh, oh, m al federal, m al federal, yo ban m pyès mwen yo touswit aprè, lè m vini, aprè 2, 3 semèn, yo ban m pyès mwen touswit. M pa t pran tan pou yo te ban m dokiman. Pou te fè yon kanè travay isit lan la, 2 jou jodi pou demen, 3 jou l te ye wi. M pa t pran tan pou m te jwenn travay. M pa t pran tan pou m te jwenn pyès. M al federal menm lendi ke pyès mwen pèdi nan madi, n al federal oubyen mèkredi, n ale federal. M jwenn pyès mwen touswit. Yo reban m rezidans mwen, yo reban m m refè kanè travay mwen, CPF mwen, e sa k te pi enpòtan. Ebyen, kisa k pase? E mwen ale nan travay la. Mwen di ke m bezwen chanje orè a paske m jwenn yon lòt travay. Chèf travay mwen an tèlman apresye m paske tout sa yo di m a vos ordres. Konsa m ye. Depi m nan yon travay, ou mèt di m sa w vle. M di m pa okipe w, lajan m bezwen. Ou mèt vèkse m, mete m piti kèlkeswa kote an pou m viv. M pa pral monte gòj mwen, m pa pral monte epòl mwen, m p ap fè sa. Non, se lè w genyen, se lè w fin rive w monte zèpòl ou. M poze m, malgre reklamasyon, m ret la, m ap pran l kòmsi l te dou. Mwen di ke m ap fè 2, 3 zan nan 2 travay pou m sanble lajan pou m kòmanse peye inivèsite m. Paske lè m t al gade pri fizyoterapi peye le mwa, menm lè m nan yon travay m ap touche 1700, 1500 reyal, m p ap ka peye le mwa. Menm, fò m ta touche 2500 a 3000 reyais pou m ta peye kay mwen, peye lekòl, pou m ekonomize. Ebyen, kisa m fè? M al nan travay la, m di sa, yo aksepte. Yo di, Carel, pa gen pwoblèm, n ap chanje orè a pou ou, kounye a ou mèt vin travay a 1 è. M al nan makèt la, m kòmanse travay menm semèn nan. Oke? M al nan lòt travay pizza li a, m ale 7 è, m gentan rive. Kle yo se nan men m yo t ap dòmi. On travay fè m konfyans. Konfyans wi! Yo ban m pake kle antrepriz la, lè m rive mwen k pou ouvri pòt, pou m ap tann yo kòmanse pote bagay yo vini. Ebyen, sa fè 2 fwa wi, m te Porto Velho, m t ap fè 2 djòb. M vin Curitiba ankò, menm ane a, 2013, m ap fè 2 djòb. M pa t gen tan menm pou m te ri. M al travay 5 è di maten nan pizza, m leve 5 è pou m rive a 7 è, pou m kòmanse travay. Lè m sòti a midi, pou m kouri, paske yo pa prè, yo pa tèlman prè a pye, e m pa ka al peye bis, bis lan pa pase tou prè an. Pou m kouri sou tèt, pafwa yo vin entrega bagay yo twò ta, moun yo ap bwode avèk farin yo pou yo mete anndan, lè rive 1 è konn pran m. M kouri sou tèt pou m antre nan lòt travay la ankò. Mwen lage travay, 11 è di swa, minwi, m ap pran, m ap, dènye bis lan mwen k pou pran, m rive lakay mwen chak minwi, ok, m ap rantre lakay mwen. 5 è ankò, m leve. M pa t janm gen tan pou m t ap tchigannen moun. Depi lè m antre Brezil, m pa t janm jwenn tan. Porto Velho de travay. M vin Curitiba ankò menm kote a. Epi an 2013, desanm 2013, m ale Ayiti. M ale Ayiti, manman m te malad. Tèlman manman ap soufri, manman m te gen yon pwoblèm serye. Kisa m fè? M antre Ayiti 2013. M fè 2 mwa Ayiti. Manman m fè operasyon. M antre an desanm, manman m fè operasyon. Janvye m kite manman m enkonsyan nan sal operasyon, m tounen Brezil. M di tounen m tounen ankò, m pral fè 2 travay, menm 3, m ap bay tout nanm mwen pou m sanble kòb, pou m al lekòl, pou m pa pete fyèl mwen konsa. Chak jou, bis lan pran m. Lè m sot travay minwi, bis lan pèdi avè m. Depi m chita nan bis lan, se la pou m tou pwofite fè yon ti dòmi. Tèlman m fatige. Tèlman m fatige. Gen de lè, m santi m ta fou, men m pa ka fou. Tèlman pwoblèm yo twòp pou mwen. M fatige twòp. Minwi, 5 è w leve. Chak jou minwi, 5 è, nan fredi. Dòmi nan lari, vè kèlè? E piyay? Non, m pa t ap dòmi nan lari. Jamè nan vi m. Jamè antre yon kote. Jamè antre yon kote pou m pa... Ou twonpe. Ou twonpe, ou twonpe. Ou fè yon erè grav. E la, ou fè yon dezyèm erè ankò, sitwayen. Grav, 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 paske ou vin voye vant ou la ankò. Ou pwouve tout moun se yon mantè ou ye, mantè. Se yon ti gwoup. Menm bonjou yo di w, se kouri, e pa bonjou yo di w vre. Se retire yo di w retire kò w la. Si w pa retire kò w la, pwoblèm. Se sa sa vle di. Paske pou yon moun envante yon manti konsa, Carel, dòmi nan lari, Brezil. Frè m t ap viv o Brezil, frè m k al chèche mèpòt, wi. Mwen m te vin an limenna Brezil lè m te vin Brezil, wi. M te vin ak pil kòb mwen Brezil, wi. Kòb ameriken fè konbyen tan nan valiz mwen, m vin jodi demen m al travay, wi. M ta swete si Reginald ap gade live sa di wi Carel ou te vin Brezil jodi, nan demen w al travay Porto Velho. M pa t janm Curitiba an 2012. Koreksyon, mwen pa t janm Curitiba an 2012. Lè m te vin Curitiba, nou te vin an bòs. Se 3 bòs nou te vini. Paske se 3 moun ki t ap travay di. Se pa t 3 moun ki te leve chita nan do moun. Nou 3 bòs, nou te vin ak kòb nou nan pòch nou. Menm lè ke tout pyès mwen te pèdi, tout bagay mwen te pèdi. Non, yo pa t ap janm kite m nan lari paske yo te wè kiyès mwen ye. Epi, bagay mwen te pèdi ankò pou yon jou. Pou yon jou, 2 jou. Ebyen, men kòman m te rive Brezil. Lè m soti Ayiti an 2013, menm jou an, m rive jodi nan demen, m lage kò m deyò. M pa janm chita nan kwenn moun chèche travay pou mwen. Ou pa ka jwenn yon travay pou mwen. Non, mwen met kò m deyò. M frape nenpòt pòt. Ke w reponn, ke w pa reponn, zafè w. Ke w fè m malonèt, ke w pa fè m malonèt, zafè w. Sa m bezwen an, se li k enterese m. Kisa m fè? Vanessa Sanon. Pito retire kò la, wi. Epi, kisa m fè? M al chèche travay. Premye travay m jwenn, se te yon restoran nan shopping. Shopping Estação lan. Lè m sot Ayiti an 2013. Yon restoran, menm jou an, wi, m al fè entèvyou, yo di m vin travay demen. Ey, lè m gade m wè, m pa renmen la, m pa renmen l, li danjere, li bagay, ti kòb lan twò piti. Sou 3 jou, m di, m p ap tounen la ankò. M fè yo ban m kòb 3 jou an, m peye bis mwen, m met kò m deyò. M al nan yon makèt bò lakay mwen, m mande travay, m mande èske nou pa bezwen moun la pou travay nan yon makèt. Yo di m, wi, yo bezwen moun. Kisa m konn fè? M mache ak kanè m. M mache ak kanè travay mwen. Kanè m te travay nan Angeloni, te siyen. Kanè m siyen 2 kote. Aprè m sot Ayiti, kanè m siyen 2 kote. Yo wè se yon moun ki konn travay, ki fè 2 djòb, kanè l siyen 2 kote an menm tan. Si w pa t konn sa, si w o Brezil, ou ka fè 2 djòb. Ou ka travay 2 kote, kanè w siyen la, kanè w siyen la. Ok? Ebyen kisa? Oh. M jwenn travay makèt lan, men m te di pwovizwaman pandan se tan m ap chèche lòt. Poze, ret la wi, m pral ba nou ki ane m fè plis siksè nan vi m o Brezil. Ane sa m tande m t ap kite an. Ret la wi. Mwen ale nan travay lan, m kòmanse travay. Kote m travay se mwen k pou kite l. Kote m travay ou p ap ka revoke m. Kote m travay ou p ap ka choute m. Kote m travay lè m mande revokasyon se pou plenyen. Jwenn yon fonksyonè. Mwen se yon moun ki respekte moun. Mwen ponktyèl. Tout sa m ap fè. Depi w bouje la blòk. Tout sa m ap fè, m fè l avèk swen, m pran san m, m renmen l, tout sa m ap fè. Ok? Kounye a, m vin jwenn yon travay, okipe ti granmoun. Pandan m nan travay mwen an, wi. Gon dam ki nan travay, li di m yo bezwen moun ki konn travay lopital, yo mande èske l pa konnen, èske yo... Èske l pa konnen yon moun ki bezwen travay pou okipe yon ti granmoun? Lè m di okipe a, se yon ti granmoun ki te gen 80, 92 oubyen 94 an alepòk. Men l fè tout afè l, yo sèlman bezwen yon moun pou dòmi avè l, si l gon pa byen, pou yo kab okipe l oubyen rele anbilans kèlkonk, paske li vrèman aje, li pa ka rete pou kont li. Lè dam nan di m sa, li di, èske w ap fè l? M di, oh! Konbyen kòb y ap peye m? Li di m, y ap peye w 1400 reais, y ap siyen kanè w, y ap ba w kòb bis, y ap fè tout bagay pou ou. Travay m te ye. M di, oh, m ap kite l. M di, m ap kite l. M al fè entèvyou san travay kote m ye a pa menm konnen. M al fè entèvyou avèk pitit ti granmoun nan, ti granmoun nan, yo pale avèk mwen. Yo mande kisa m te konn fè Ayiti. M te konn travay lopital, m te konn pran swen malad, mwen se Miss Carel depi Ayiti, m te konn, m aprann enfòmatik, m acha tout blòk CV m. M te konn fè tèl bagay. Yo mande kote m te konn travay Brezil. M te konn fè de djòb Porto Velho, m pwouve sa. M te fè de djòb lè m te nan Angeloni, lè m te nan Pizzalia, yonn nan pi gwo pizali Curitiba, yo rele Bajo Pizzalia. Milyonè k manje la, gran nèg ki manje la, yon ti pizza la, se yon pakèt kòb. Se la m t ap travay. Pou m pwouve nou wi. Ok, epi, sa k vle pa kwè, pa kwè. Si m te di lè m te vin Brezil, se kòman m ta bagay la, anpil nan nou t ap dakò. Men, lè w tande yon ti mantè bezwen vin blanchi peche l, se sa yo envante. Yo chache yon istwa. Wè tout sa m ap di la, m di yo nan tèt mwen, nan kràn mwen, m pa gen pyès papye, m pa gen pyès fo jounal m monte. M pa gen kin fo jounal. Se lè moun ap bay manti. Manti yo tèlman anpil ou oblije ekri yo chak lè w fè yon ti koudèy. E li te nan lari. Tankou lè Jovenel ap blofe pèp lan. Li t ap fè tèl bagay. L ap gad nan jounal li ekri a. Fè 3 jou ap prepare yon mansonj pou vin pwouve le pèp. E pa sou mwen. Mwen? Non, m gen achiv. M fè tout sa m ap fè avèk transparans. Pa vin blanchi w la menm. Chèche lòt ekskiz, men afè di ou te pran m, ou te fè tèl bagay pou mwen. Ebyen, lè m nan travay la, m ap okipe ti granmoun nan. Ti granmoun nan, tout sa l ofri m, m pran pòz m pa vle, se yonn nan bagay y ap teste w. Men, l ap manje tèl bagay, m di, eu não quero, eu não quero, eu não quero. M te vin dòmi avè l chak 6 è m vini, m pa janm ta, m pran pòz m pa bezwen anyen moun. M twò, gade, m di la m ap poze m, on travay pou dòmi avèk yon ti granmoun, ti granmoun sa li gen tout laj sa, li pa mache a baton. M pral di nou moun sa m t ap travay avèk li an, ki moun li te ye nan Koulitiba e ki sa l fè pou Ayiti. Ok, kounya, ret la wi, m wè n ap desann. M pral di nou moun sa, m t ap travay avè l, t al dòmi avè l, ti granmoun sa, kiyès li ye, kiyès mari l ye, kiyès pitit, kiyès frè l ye, e kisa Ayiti benefisye de yo, poutan m pa t menm konnen yo. Wè kote m al tonbe? Ebyen, m poze m nan travay la, m di kounya m pral lekòl. Travay la peye m byen, yo te di y ap peye m tan kòb, kon m rive, yo jis, yo wè tout bagay chanje. Yo pa t pran m pou m te ranje veso anndan, paske gen 3 moun k ap travay la deja. Mwen menm sèlman vin dòmi ale. Gen moun ki pase sèlman, pase tout rido, tout dra, menm napon w ap siye veso fò w pase yo. Yo pran moun ankò, yo gen chofè pou al achte si yo bezwen bagay, pou al achte bagay yo, ok? Ebyen kounya, m poze, m di m pral lekòl. Lè sa, ki ane? 2014. M sot Ayiti 2013, wi. M fè mwatye. Soti 2013 pou 14. Paske travay makèt lè m sot Ayiti a, m te fè 6 mwa ladan l oubyen 5 mwa, oubyen 4 mwa, m pa sonje, m pa t fè anpil tan. Epi, an 2014, m nan travay la, m di avèk travay sa, m touche byen, mwen pral aprann yon bagay toujou pou m ka plis adapte m avèk lang pòtigè an, nan menm branch mwen an, m pral fè yon espesyalite nan enstrimantasyon chiriji. M spesyalize pou m travay nan blòk operatwa. M al lekòl lan te peye 500 reais, tande, 500 reais le mwa. M di m ap ka peye l, lajounen m ap etidye, m poze m lakay mwen, epi, epi, m ka chèche yon lòt travay pi devan paske m pa t travay le weekend. M travay lendi o vandredi. Epi kounye a, kisa m fè? M ale, m poze m nan travay la, m al enskri lekòl enstrimantasyon chiriji nan fen ane 2013, 2014. Ok? Ti granmoun sa a, m toujou ap travay avèk li. Men pandan ke m ap travay avèk li a, nan menm prédio a, nan menm apateman l rete a, gen yon dam ki fè kansè. Li fè kansè nan jenou. Kounye a la, yo di yo bezwen moun pou pase wikenn avè l. Yo toujou wè yon ti dam ap rantre la, bagay, menm gade m p ap gade Paul Taylor nan je. Yo gentan wè m, m saj. Epi moun yo di, m p ap vin, m p ap manyen anyen yo, m p ap fè anyen yo, m konpòte m byen. M pa al fè soumoun nan travay la. Tout sa yo fè m avozòd. Mwen mete m dousman pou m viv, pou m pa nwi moun, pou m pa jwenn tan pou m pale moun mal. Kisa m fè? Avèk menm kòb sa a m peye enstrimantasyon chiriji m, m lekòl mwen, m poze m. Epi dam nan di m y ap peye m 150. Ok, m ap pale Jojo le Grand Charles. Si w pa t nan live la, demake anba live la epi apre, apre wa vin la. Pandan ke m ap travay avèk ti granmoun nan toujou, pandan m lekòl, m al lekòl chak maten, m lage a 1 è lekòl, m al lakay mwen, epi 6 è m tounen travay. Yo di m yo bezwen yon moun nan lane 2014 pou dòmi, pou vin pase wikenn avèk dam ki fè kansè a. Li pa t nan stad avanse. Li te nòmal, sèlman li gen gwo doulè, li gen anpil medikaman pou l ap bwè, pou m gade dozaj yo, paske lè yo te fè entèvyou avè m, mwen di se mis ke m te ye, m pwouve diplòm mwen, m pwouve karyè m, m pwouve kote m te konn travay an Ayiti, malgre ke diplòm nan potko legalize o Brezil, yo kwè ke sa m ap fè a, m pral fè l byen. E ti granmoun ke m ap okipe an tou, bay referans de mwen. Li di m ke pou m pase wikenn, yo peye m 150 reyal jou. Travay sa yo se pri sa yo peye, 150 reyal jou, 150 reyal nwit lan. Mwen vini chak vandredi pou m ale lendi maten. Chak wikenn, mwen sòti a 700 reais nan travay la. Apa de kòb m ap fè avèk ti granmoun nan. Ti granmoun sa m t ap travay avèk li a. Èske nou konnen yon brezilyèn ki te mouri nan 12 janvye Ayiti, nan legliz katolik Channmas, m pa konnen, yon bagay konsa, Pòtoprens? Katedral te tonbe sou li pandan yo t ap fè legliz, m pa sonje, yon brezilyèn. Se menm moun sa yo, wi, m t ap travay avè, se moun sa yo k fè Ayiti kado lopital. Yo rele lopital Mateli a, lopital sa, anba mòn Kwadèboukè m kwè lopital sa ye. Bon Repo se la mari m ki medsen te fè sosyal. 1 an sosyal. Se moun sa yo. Dam ki mouri Ayiti an, ki te fè Ayiti kado lopital sa. Lopital yo di, lopital yo bay Mateli li a. Se dam sa ki rele Zirda Hans lan. Ti granmoun t ap okipe a. Mari l se frè yo. Ok, se frè yo. Se moun sa yo k te pran m nèt. Yo ap ban m istwa. Kòman lavi an ye, men kisa pou m fè. Yo tout nèt se medsen. Mari ti granmoun sa, m ap pale nou an, kote m t ap travay an 2014, 2015, 2016. M fè konbyen ane ap travay avèk yo a? Se medsen, chirijyen, fondatè youn nan pi gwo lopital prive. Mari ti granmoun mwen an, wi. M p ap site non l la. Si yon moun, paske lopital sa, sitiye l Curitiba, youn nan pi gwo lopital prive, lopital sa gen prè de 14 sal operasyon. Paske m mache tout anndan l, yo t al montre m ni, papa yo, moun ki t al avè m nan pitit ti granmoun nan, li gen 4 pitit, 4 medsen. Yo leve m y al avèk mwen, yo di m sa, papa yo ki fondatè lopital sa. Lopital la rele Nossa Senhora das Graças. La gen anpil Ayisyen k ap swiv mwen la, k ap travay la. E m gen youn nan frè m yo ki t ap travay la. Se la m t ap travay an 2016. M tande an 2016, m te bezwen kite Brezil, m te bezwen fè kisa. Se youn nan ane m fè plis lajan nan Brezil. Se ane, chak vire tounen m pral fè depo kòb sou Itaú. M te gon kont Itaú etidyan. Ok, la, malgre ti granmoun, wè, si yon moun ap travay nan lopital Nossa Senhora das Graças, w ap wè yon estati anndan lopital la, nan koulwa k ale nan blòk operatwa. Se mari ti granmoun sa, Doktè João Condon, n ap wè l ekri. Se mari l ki fondatè lopital sa. Se avèk yo m t ap travay, se manman n t ap okipe. Se madanm ni mwen t ap okipe. Wè m t ap byen touche. E yo ap ban m istwa lè y al Ayiti, moun sa yo bouke al Labadi. Yo te resevwa m tankou yon prensès. M te vin rive yon lè m ap poze tèt mwen kesyon, èske se travay m ap travay oubyen kay manman m, kay papa m mwen ye? Ok, se la mwen t ap travay. De nos jours, m ap travay la avèk yo. Malerezman, ti granmoun nan manman yo te mouri. Men pitit li yo, sa k bouke al Ayiti, al Labadi, fè konbyen tan? Ou p ap janm pale la ankò, tande, Charles. Moun ki voye w la al anba. Epi kounya, m tande 2016, m te travay pa t bon pou mwen. Bon, se ane m t ap taye banda Brezil, se ane m fè plis travay. Pandan ke m ap okipe ti granmoun nan, m vin fini avèk lekòl enstrimantasyon chiriji, menm sou pwofesyon m pa al travay, paske m ap fè anpil kòb, ok? M ap fè anpil lajan nan epòk. Non, sa k fè m fokis sou ane 2016, 2012, se de ane sa yo m tande non m site an bon ti live tou m al okipe avan yè m te wè. Yè swa, m te wè, m vin pwouve ke se manti, se mantè k ap chèche ekskiz, apa de tout fo mansonj yo bay nan jou k sot pase la yo, k ap chèche jistifye. Non, mwen m vin pwouve w, si w pa gen memwa, m vin rafrechi memwa w pou wè ak ki moun ou vle take tak tak la. Ebyen, kisa k pase? Ok. M nan travay la, nan menm travay la, yo gon on lòt fanmi, yo fanmi lan anpil. Yo gon lòt ti granmoun, yo bezwen moun pou al dòmi avè l, mwen yo vin chanje m lajounen aprè m fin kite lekòl la. An 2016. M al travay, tande, 3 travay m ap fè, men ni 3 djòb mwen fè an 2016 o Brezil. Tande, m al travay avèk ti granmoun, m ap di nou, se menm fanmi moun sa yo ki fè Ayiti kado yon lopital, lopital ki Kanaran, Bon Repo, li rele lopital Mateli a, se Zirda Hans, se yon brezilyèn, se menm fanmi yo a. Se avèk mari ti granmoun nan, se te frè madanm ki mouri Ayiti an. Ok, se la m te ye. Yo fè m al travay avèk yon lòt ti granmoun ankò lanwit, epi manman yo, mwen vin pase nwit lan avè l, yo vin chanje m nan maten. Yo vin di m mèt travay le maten, y ap pran youn nan moun ki te konn travay maten vin aprè midi pou m ka fè travay sa, paske m di yo m bezwen yon lòt ankò. On ti granmoun gason wi, kanè m pa t siyen, yo te di m y ap peye m pa jou paske l vrèman aje, l pa t ap fè anpil tan. Moun ki te fè yon 1 an konsa. 150 reyal chak jou. M ale lendi o vandredi. 150 reyal chak jou. Travay mwen an vin peye m prèske 2000 reyal le mwa. M ap touche 150 reyal chak jou avèk ti granmoun gason an. Plis, dam ki fè kansè nan menm apatman ankò ap peye m menm pri a, 150 reyal. E menm kòb sa yo ki te sou kont Itaú a, ou sonje kont Itaú a? Ou sonje sa kont Itaú sa fè pou ou? Fò di tout fonksyonè yo sa l fè pou ou. Kòb sa yo, an 2016, m di imedyatman granmoun sa mouri, m pa pral travay ak moun ankò, m pa pral travay ak ti granmoun ankò paske l vrèman stresan, depi yo gen Alzheimer, yo fè w pale anpil, yo fè dega, bagay, m di m pa pral fè l ankò. Mwen, lè l mouri, li mouri an 2017. Li mouri an 2017, janvye, 8 janvye 2017, li mouri. Li fè yon mwa etènèl lopital la, li mouri. Yo ban m yon magogo lajan. Lajan travay mwen, lajan kouraj mwen. Lajan moun ki pa t ka gwenta l ankò nan 2 dènye ane l te gen Alzheimer, sèl mwen menm ki te ka pran pwa l avèk yon lòt dam, se nou 2 a, yo peye m, yo peye m, yo peye m. M al fè vestibular, m al pase egzamen ENEM pou m al nan inivèsite. Kòb sa yo, m di m ap ka peye 4 an inivèsite. Menm lè lekòl mwen t ap peye 1200 reais le mwa, malgre m te gen bous. Malgre m gen bous wi, lekòl mwen t ap peye 1200 reais le mwa o kòmansman, men chak ane yo remonte pri an. Nou tande? Fanm sa pa ta ka. Sa nou di yo, nou konn kiyès ki fè yo. Menm nou menm nan ankò, ki pase tout vi nou fè epav, pa janm ka montre karyè travay nou o Brezil. Karyè travay mwen bèl. Kanè travay mwen, tout tan m fè ap travay yo, de djòb, de djòb, de djòb. M dedye tout tan m nan travay. Ok? Ebyen e konsa. M deside fè biznis, m kòmanse pandan ti granmoun nan potko menm mouri, paske m ap achte online, m ap vann perik, m ap vann ak zanmi m, m ap vann a brezilyèn, m vann yon pakèt pwodui. M te antre nan inonde. Han, menm yo menm nan, anba lògin Carel y ap fonksyone de nos jours. M sou tèt la. Carel, w ap wè non m, se moun ki vin anba m. E menm jan lè w antre nan TLC, ou envite yon moun, ou antre yon lòt moun, ou mete l, ou envite yo nan biznis. Menm ti grouping, anba login mwen. M t ap vann, m t ap fè kòb. E m te youn nan moun ki te tèlman fè lajan nan bagay inonde sa. M te fè anpil kòb tout 2016. M al fè vestibular an 2017, m antre nan fakilte. M al fè ENEM, malgre m te gentan antre nan fakilte a, malgre m fè 600 konbyen nan ENEM, pwen sa yo pèdi, m pa al lekòl avèk yo paske m gentan lekòl la, yo pa enterese m. Paske m t ap fè ENEM nan pou m te antre federal. Nan inivèsite prive. Tout lè ke m t ap peye fakilte, Carel potko gen ajans. Carel t antre nan inivèsite avèk swè travay li, avèk kòb li t antre. Sa k fè m t antre nan yon fakilte prive k t ap peye tout kòb sa, se paske m te gentan travay 3, 4 an, sanble kòb, m di menm lè m pa al travay, m gen kòb pou peye tout inivèsite, m gen kòb, m vle achte yon kay la, kounye a m achte l. Mwen gen kòb pou m achte yon machin la, tout m achte l. Se swè m yo ye, la yo sòti. La yo sòti. Mwen potko ouvri ajans, mwen potko nan ajans. Se menm epòk 2016, Mwen gen anpil. Ok, se menm ane sa yo, mwen gen anpil moun ke m te byen avèk li, ki t ap di yo pral pran wout Etazini an. Yo di m Carel, bagay Etazini an se te tèlman cho, men o debi kòman l te ye, se achte tikè w, tonbe Nikaragwa, de Nikaragwa ou rive Meksik, chit, y ale. Tout sa yo fè m, m di m pa prale. M nan bon travay, m ap byen touche, m pa gon pa m ap fè. Lekòl m prale. Tout lè yo, ti app la yo mèt reponn anba live lan. Tout lè yo Kolonbi, lè bagay Nikaragwa vin bloke. Oh Carel, sèl ou k ap ret Brezil. M regrèt sa pou ou. Ou se La m ap rete. Ni frè m yo, tout frè m yo nèt, pa t gen youn. Malgre gen anpil ki te kòmanse vle ale pa legal wi, swa al sou viza, oubyen pase pa Nikaragwa. Aprè bagay la vin wout a pye, yo di non. Lekòl, nou tout ale. M ta renmen pou yon moun di m, a ki figi pou yon moun ka kanpe ou di m, m te nan yon sitiyasyon vilnerab o Brezil. Sof si ou konn pran, ou konn pran krak wi, oubyen ou lè w di l ou pa konnen, aprè w ap rann tout, w ap rann tèt ou kont sa, sa m di an pa verite. Èske n konprann? Alepòk m t antre nan inonde, m te tèlman fè lajan. Humm. E pa pou di w manti m ap fè, okipe ti granmoun isi gen anpil lajan. Si w jwenn de twa pou ki pran yon sèl kou w ap fè kòb. E alepòk m t ap fè kòb lan, m pa t gen anyen sou kont mwen. M pa t gen paran, m pa t gen fanmi, m pa t gen pitit, m pa t gen pèsòn t ap ede. Tout kòb mwen ret nan valiz mwen, nan bous mwen, sou kont mwen. Se pou kont mwen m te ye. Kòb mwen te ret nan makout mwen. Kòb swè m, kòb travay mwen. Avan w moun pentire yon moun, fè tèt ou travay, fè yon ti pase, fè yon ti reflechi. Wè, vann tikè, moun pa al lekòl pou vann biyè. Tout kote m pase, y ap mande m, qual é sua profissão? Estudante. Vann tikè pa pwofesyon. Ou mèt pa konn li ou ka vann tikè, ou mèt pa konn ekri, ou ka vann biyè. On moun pa vin ouvè kò w nan afè vann biyè. Wi sesi, wi sela, non. Ou mèt pa konn li, ou bezwen ou gen yon ajans de vwayaj ou kapab. Depi w gen yon WhatsApp, ou ka peze bouton k voye yo di w alo, bonjou, ou gon founisè l ap ba w biyè. Ok. Ayisyen an pa bon menm. Ebyen kisa? Pandan pil zanmi m yo ale Etazini an 2016, yo di m ke yo bezwen tounen Brezil, anpil depòte pou mache biyè, achte biyè, achte biyè. W ap mande sa achte biyè, l fin pran lajan l pa ka ba l biyè. M te twouve, m pa t wè vann biyè yon bagay ki te ka difisil konsa, kisa m te fè? M deja gen plan pou m ouvri biznis mwen tou, m te fè l. M te fè l! M pa t mande pèsòn oryantasyon. Mwen pa t al kot ni Pyè, m pa t al kot ni Jak pou m te ouvri ajans mwen. M te kontakte yon, an 2016 wi, m te kontakte yon dam nan fakilte an. An 2017, premye janvye konsa, an 2017, m kontakte l, mwen di l ke m gen tout bagay mwen, kisa pou m fè pou m bagay. Li di l ap ban m yon kontab. Li di depi w bezwen ouvri yon biznis isi, premye bagay pou chèche yon kontab. Li ban mwen l vre, kontab la fè tout papye pou mwen, tout bagay nèt, met tout bagay, m ouvri l. Se lè m fin ouvri biznis mwen, y ap chèche m, yo tande m gen biznis. Yo pran pòz yo bezwen ban m èd. Men l te deja ouvri, li te deja an fonksyon, se lè nou wè m poste, dyare pran yo depi lè sa, tout moun, oh fè tèl bagay, fè tèl jan, fè tèl mannyè. Carel pa t al mande pèsòn sistèm, ni kontak, ni anyen. M te kòmanse avèk sa m te genyen an. Ok. Oh, fò m pale, m pa gen pwoblèm sa. M mèt ap pale la, m bwè dlo, m idrate kò m avan m pale. Ok? Ebyen, 2017, m ouvri biznis mwen. W ale la sou Google, w ap wè biznis mwen anrejistre an 2017. W ap wè li anrejistre an 2017. Men gen moun k ap di yo gen biznis depi 100 tan. Non, se ane ke m fè l la bagay. M pa pral di bagay pou fè moun plezi anyen. Konsa m ye. Al sou Google, al chèche tout detay de biznis mwen, de bagay, lè sa li ofisyèl. Men tout avan sa, m te konn ap achte biyè nan ajans pou yon seri de zanmi m ke yo te depòte k bezwen tounen, achte biyè, achte biyè, achte biyè. Tout 2016, m ap achte biyè. Tout lè, 2017, tout lè m al nan fakilte, m ap peye pil kòb mwen lemwa, kanè m te bèl. M pa t gen espwa ajans pou te peye lekòl pou mwen. Pase m se yon moun ki travay trè di pou m fè non m, pou moun respekte non m. Si m yon kote pa gen travay, oke, pa gen, m ap chèche yon bagay pou m fè, pou m pase tout tan m nan afè ki gade m. Se sa k fè, menm lè moun nan fè konbyen jou ap poste afè l, ou pa janm di B, ou pa janm di C. Pa janm di l B, ou pa janm di C. Imedyatman pa w la poste, kanpay ap fèt. Li pa bon, li pa bon, li pa bon, li pa bon. Se pa ou k bon. Oke. Ebyen se konsa. E aktyèlman, mwen nan dènye ane fakilte. M nan senkyèm ane fizyoterapi. Brezil pa fè kado. Si yon moun gen yon diplòm Brezil, ou redi pou genyen l, ou soufri pou genyen l. Ok? Yo pa fè kado. Fè 5 an lekòl prive, e pa yon 5 an yo di w men, yo men sa m fè w kado. E pa leta l ye, prive l ye. M etidye anpil, m soufri anpil, m pase anpil kalamite. E, depi lè m nan dezyèm ane wi, dam kote m afème kay la. Mèt kay kote m te rete an wi, m te nan dezyèm ane, m potko gen kay pa m. Li wè m pral lekòl, chak jou m sòti sou machin mwen, m pral lekòl, li di m konsa mari l an koma, ok, mari l an koma, li bezwen yon moun pou fè terapi pou li. Li di m depi w nan dezyèm ane ou gentan konn anpil bagay, se ke w ap ka ede m anpil, paske m pa gen anpil lajan pou m te ka peye, paske yon tretman fizyoterapi, e pa nenpòt ki ka peye l sa. Kounye a la, m te vrèman etone, m di w nan dezyèm ane, men yo gentan ap tcheke m pou travay, travay anwo, travay anba, pou m pwouve nou wi. M kòmanse fè kòb mwen depi an dezyèm ane. Kounye a la, m rive lekòl la, gon dam m kloz avèk li anpil. Tout zanmi m se moun ki ka ban m konsèy. M pa konn sa k fè sa. M pa janm ka alèz kloz avèk yon moun ki nan menm aj avè m, ti jèn parèy mwen. Zanmi, tout sa m gen se li. Yon pèsonaj. Depi Ayiti konsa m ye. Zanmi m se granmoun. Moun ki ka ban m limyè. Moun si m ap fè yon betiz la k ka rale zòrèy mwen. Menm lè m ka pa tande. Wi, gen moun lè l ap fè afè l se kite l. Ok? Se konsa m ye. M kontakte l, m di l men sa vwazen an di m, mèt kay kote m afème a, li di m konsa pou m fè terapi pou mari l, mari l an koma, mari l bagay. Li di m, m mande konbyen sesyon an ye. Li di m sesyon fizyoterapi pou moun ki pa fin pwofesyonèl nèt, ki poko 80 reais chak sesyon. Lè w vin, yon sesyon fizyoterapi 80 reais, se kòmsi m ta di w fè inèdtan. Inèdtan terapi pou yon pasyan. Aprè inèdtan, kale w 80 reais ou. Sa se pou ti moun k ap vini tankou m wi. Men gwo veteran, yo p ap pran sa nan men w. Li di m mèt fè l paske m poko gradye, m poko bagay, m ka fè l pou li. Epi pou m monte plan trètman, pou m monte tout bagay, men sa pral pwopoze pasyan, men ki objektif, men kisa m vle fè, men kisa m vle fè, men kisa m vle fè. M di dam nan sa, li di l ap pran 12 sesyon. 12 sesyon a 80 reais, w a wè konbyen li ye. M t ap peye kay mwen lè sa, 1200 reais le mwa, kay kote m rete an. Se li k mèt kay lan. Li di m, l ap pran 12 sesyon. Li mande m èske nan 12 sesyon an, mari l ka bouje, mari l ka chita pou kont li, paske kolòn vètebral li gentan prèske pa an fonksyon ankò, li rèd, li di tankou yon fè konsa. Yo bezwen dilate l. Se sa k fè gen de moun fò m ta fè terapi pou yo, pou m dilate sèvo yo, paske se pa posib. Fò doktè Carel ta fè manyen manyen kràn yo pou yo sonje lè y ap bay manti pou yo konprann. M p ap touche. Depi e pwoblèm newolojik yon moun genyen, m ka ede w, se pwoblèm mantal ou genyen, m ka meche nan sèvo w, ok? M ka meche nan sèvo w pou fè w sonje. Se pa tout manti pou bay. Ok? Epi, donk, se konsa. M fè, depi sou katriyèm sesyon, mesye a chita pou kont li. Depi sou katriyèm sesyon, mesye an chita pou kont li. Li te rèd konsa, fò w met 10 zorye dèyè do l pou chita. 4 sesyon, ok? M gentan jwenn rezilta. Pou douzyèm, lè m rive nan douzyèm sesyon, mesye a leve kanpe sou pye l. 12 sesyon terapi sèlman. Paske memwa m frèch. M gentan fin fè 1 an anatomi, 1 an fizyoloji, nan pratik chak jou. E m ap etidye, objektif mwen fò m se yon pwofesyonèl ki bon, ok? Byen konsa. Sa se karyè m nan Brezil. Pou si yon moun wè m, m ap vann tikè l pa priyorite m vann tikè, menm lè w pa konn li w ka fè l. M pa pran sa kòm yon tit. M pa pran sa kòm yon eritaj. M ap fè djòlè chak jou pou diplòm ke m genyen yo, pou konesans ke m genyen. Inik bagay lè m mouri m pral avè konesans mwen. Ou p ap ka vòlè l. Lè m met yon dat vòl sou entènèt, ou ka di l fo, ou ka di l pa bon, men konesans mwen ou p ap ka pran l. W ap tiye m, m ap mouri, m ap antere ak richès mwen ki se konesans. M ap pale chak jou de lekòl, de diplòm, wi, m pral gen 5 la. M pral gen 5. Sa yo se yo k pa m. M pa pral di m gen 5 kay. M pa pral poste kay mwen chak jou. M pa pral di men konbyen moun m genyen k ap travay avèk mwen. Bagay sa yo pa priyorite m. M pa yon moun ki obsede, m pa atache avèk byen materyèl. Tout se vanite yo ye. Vanite, vanite. Men entèlijans yon moun, pa gen moun ki ka vòlè sa. Se sa k fè m toujou ap bay moun konsèy. Gen moun ki di ke yo toujou renmen fason, paske m pa janm bay moun konsèy. M pa, non. Entèlijans yon moun pa gen moun ki ka pran sa. Si m ta poze 2 kesyon la, gen moun, si vann tikè ta fèmen jodi a, yo pa gen opsyon. Pa gen kin opsyon. E pa pou di w al fè yon jou lekòl, di m te tèl bagay. Pa pou di w pa entèlijans ou ka monte yon òdinatè, ou ka desann yon bagay, ou, non. Kèlkeswa sa w fè isi an, maniki, pediki, kèlkeswa bagay lan ou konn fè an, fòk ou bay diplòm nan, fòk ou bay papye a. Se sa k ap pwouve ke ou son pwofesyonèl. Pa di m te fè 100 bagay epi poutan manti. Ou pa ka di w son mis, on enfimyè, ou pa ka di w son doktè, ou pa ka di w son tèl bagay, poutan l fo. Non, pa gen sa. Y ap pran w pou al travay lopital, depi sou jan ou pase stetoskòp ou nan kou, y ap gentan wè sa w ye. Ayisyen kritike moun menm pou sa w genyen. Lè w di w gen tan diplòm, ou fè tèl bagay, ou fè tèl bagay, yo di w li fo, li pa bon. Yon bagay m vle soulinye, yon gason, yon medsen, p ap epouze nenpòt fanm. Wè sa, mwen marye. Mwen marye legliz, mwen marye nan cartório. W ap jwenn maryaj mwen menm sou Google. Maryaj mwen anrejistre. Ok. Maryaj mwen te pibliye nan jounal. Depi w marye nan leta isi, yo pibliye maryaj ou 22 jou oubyen 15 jou avan dat maryaj lan pou si yon moun vle anpeche maryaj la pou l gentan anpeche l. Yo pibliye l. Ok, met non m sou Google w ap wè sa. Sa vle di ke lè ke nou gon pwoblèm pèsonèl avèk yon moun, di sa l ye an. Pa envante, pa m pentire. Mwen tout sa m di yo se 100% verite. M pa moun k ap fè montaj sou do moun. E m son moun ki trè rezève. M rezève anpil. M rezève pou anpil. M te wè k t ap fè ti kòmantè, ti kòmantè, ti kòmantè, ti kòmantè. M tèlman rezève. Men si se te anpil nan ti Samwèl yo, yo te gentan gaye deja. Men sa yo, pa priyorite m. Depi yon moun fon manti sou mwen, e sa k pi rèd lan, son bagay ke m te konnen deja. M te konnen wi, yo te di ke m te konn dòmi nan lari, manti wi. Yo di l son fason pou yo ka desann mwen. Lè yon moun ki pa konnen m ap tande, y ap kwè. Sa vle di, se yo menm ki te deja wo, yo te, e pitit Bill Gates yo te ye, yo te vin Brezil e tou milyonè, yo pa t pase bagay, yo te vin a 3 machin Brezil, yo te vin a 5 kay, yo te vin a yon elikoptè, yo te vin a yon jet prive, yo te vin avèk tout bagay. Men sa a ou wè ki gen jounen jodi a, li gen diplòm nan, li gen, l ap travay tèl kote kounye a, e nan lari a l te ye. Sa se youn nan bagay ki pa yon motif pou denigre yon moun. Paske, istwa klè, w ap gade anpil Brezilyen ki milyonè kounye a, sitou nan foutbolè yo. Paran yo mouri ak grangou. Yo pa t ka achte yon kranpon, men yo fyè pou yo di l. Se pa yon lòt non k al lage penti sou yo. M pa t ap gen pwoblèm pou m te vin Brezil, pou m te nan lari, pou m di men kote m te ye, men kote m te ye. Men si m pa t vin nan lari, pa t gen moun ki te jwenn mwen nan lari, m te vin tou granmoun, m te vin avèk tout afè m, m te gen frè m ki t ap vin resevwa m, m pa wè rezon pou yon moun vin bay sa. Sa m te di nan live anyè, tout se verite. Men bay repons avèk verite m bay yo. Ou pa gen, just close. Ok. Ya m te konn dòmi nan douch paske m konn al pipi m tèlman fatige nan travay, dòmi ka tou pran m kote m chita. M bouke pèdi bis lan al avèk mwen, tèlman m travay m fatige. M pa pase tan m sou, gen moun se sa yo fè pou vi yo. Pase tout tan yo ap anmède moun. Yo pwofesyonèl nan sa. Joure moun, atake moun, takinen moun, takinen moun, takinen moun, takinen moun. Men jou ou pale, ou te gentan egri. Moun nan fèk, moun, depi ane pase, wi, moun nan chak jou, zam, zam, zam. Malgre tout sa m konnen ki di, li di l avan wè l di l live lan, te konn dòmi nan lari. Ou trè frekan. Yeah! Yeah! Yes! Sa pa yon mal. Adje! Kounya la, mwen pa wè kòman m ta entèprete sa. Wè m di nou sa ankò, tout sa m di yo, m di yo avèk tèt mwen. Tout la. M pa ekri kin fo jounal, m pa al envante pyès fo papye, m pa al envante pyès fo istwa, m pa fè anyen pou m vin prezante ekskiz. Non. M bay li jan l ye a. E! Rezèv yo anpil! Rezèv yo anpil. E nan lojik sa m te vle fèmen jodi an, pale kote m te sòti, kote m te rive, kòman m te ye Brezil. Si yon endividi konnen ke ou ka vin pentire m, di m te, lè m te vin, non. Paran m, moun mwen, te voye m jwenn frè m. E frè m ki te resevwa m. Frè m ki t al chèche m èpòt. Aprè 2 jou m al travay. On jou m dòmi jodi nan demen m al nan pale nan telefòn nan daprè demen m al travay. Si yon moun mande yon sèvis m ap redi l ankò. Ok, m la, m ka gen yon moun k ap sòti nan yon lòt vil ki bezwen vin ret nan yon lòt vil. Li di m, Carel, m ap vin nan tèl vil pou w ka lwe kay pou mwen. M ka pa gen kòb, m ka pa gen tan, m ka pa gen yon seri de bagay. Yon moun m konnen ki ka gen plis tan nan vil. M ka rele l, m di, silvouplè, al chèche tèl moun pou mwen. Silvouplè, al chèche tèl moun pou mwen. Èske on jou moun sa m te voye chèche moun nan, li ka pran l kòm yon jouman, kòm yon penti pou l vide sou moun nan, l pentire l pou l di, wi, li te. Ya. Ebyen, se sa k ayisyen an kounye a. Ou chita, w ap fè menm wout avèk yo, ou pa bon. Fanm sa pa al lekòl, li pa fè anyen, li pa fè B, li pa fè C. Kounye a ou fè l, li fo. Li pa bon. Brezil pa fè kado. Brezil pa fè kado. Menm yon diplòm 3 zè tan ou pran. Entèlijans ou, konesans ou. Ki ba ou l. Se pa di yo di w men li. Yo pa fè moun kado. Yo pa achte yo. M pa pral fin fè 5 an m nan, lè m fini m gen pil travay mwen deja ap tann mwen la. Wè epòk kowonaviris sa, se moman Pwofesyon m nan, m vin renmen l 7 fwa pli, m anbrase l, m fyè. Fòk m fyè de li, se avè l m prale, se li k richès mwen. Epi gon bagay tou ki rele escritura. Escritura, rat konnen, chat konnen, barik diri an ret la. Ok? Sa se yon bagay ke Bon, ok. E, se sa. Kounye a m jis vle w ou jistifye avèk moun yo. Kòm y ap gentan wè se manti w, yo te jis ap bat bravo pou te agrada w. Men o fon, o fon wi, w ap ri. Pase manti an byen monte. O fon w ap ri. Manti an byen monte. Lòt bagay m ap di ankò, yon medsen, yon moun ki fè 7 an ap etidye medsin, ki te gen lekòl lang, ki te pwofesè, antrenè Lionel Messi, pa pral epouze nenpòt fanm. Non. Yon doktè, yon medsen, dabò, e pa sèlman pwofesyonèl sa yo non, gen lòt toujou, men m ap pale de pa m nan, de mari pa m nan. Pa t ap janm epouze nenpòt fi. E pa plase bagay non, men marye legliz, marye nan leta. Konprann nou. Nèg la pa pral marye avèk ou paske ti po w bèl, paske w bèl sèlman. Ok? Gen de ti penti m wè n ap bay, se paske nou pa gen agiman. Lè moun nan pa gen kontni, li jis envante yon istwa. Medsen espesyalis ankò. Espesyalis wi, m ap pale w. Li kite jeneralis lan deja. Fon koudèy, si w ta gen yon zanmi w kèlkonk ki ta medsen nan epòk kowona sa, jis mande yon medsen o Brezil konbyen kòb li touche. Sèlman sa. Mwen gen yon pakèt ti zanmi m tou. M ap ba nou ti rapèl sa yo. Yon pakèt ti zanmi ki te lekòl ansanm avèk mwen, men nou te konn al nan staj ansanm, yo te devan, yo gradye desanm lan la. Se tèren y ap vale. Malgre mwen menm, depi ane pase, anpil lopital, anpil kote ap kontrata fizyo. Etidyan wi, etidyan enfimyè, fizyoterapi, medsen, moun sa yo te bezwen pou te ranfòse kowonaviris lan. M gen plan B mwen menm. M gen plan B. M pa vin viv. M pa vin fè show off sou kont tikè. E live lan m te kòmanse avèk li, se pa rapò a twòp kesyon moun yo montre e m poze m nan inbox mwen, m te wè l nesesè pou m te ka fè videyo, fè live, bay moun yon eksplikasyon, m fini. Men ti live sa depi premye jou l fèt la, Se tiye l tiye anpil moun. Tiye, depi le jou, si nou moun anba live lan. Kay pa nan bif, pa gen, pa vin pale de bif la. On moun ki di yon bagay sou mwen, m vin bay moun k ap swiv mwen eklèsisman sou sa. Pou yo pa pran nan sa ti tèt zwit ap di. Ok, se konsa. Ok, donk, m pa t genyen kòm dènye opsyon. Ok, m pa t genyen kòm dènye opsyon, m pa t genyen kòm inik bagay tou ke m ka fè nan vi m. Men, si m te konnen, jounen jodi an, se konsa, m t ap gen yon moun k ap mande lamò pou mwen, k ap, m pa konn kisa l fè ankò. Objektif li, m pa t ap fè l. M t ap kite l kontinye. M t ap kite l kontinye. Vai ser feliz. Al viv byen. M pa wè pwoblèm nan. Èske lè m fè live mwen m konn monte sou do moun, m ap tchapya do moun, voye pwen? M pa janm konn fè sa. Non, m pa marye a brezilyen, mari m se yon ayisyen. Non. Gen moun tou, se pa paske moun nan gen volonte non. Nan menm gwoup lan m ap pale nou. ki ta gen volonte pou sa ke m ap di mwen te fè, mwen, ok. Donk, men, se kòm si se yon moun y ap pouse, y ap egzije pou fè yon seri de bagay. Men domaj, gen moun ki tèlman pa gen sans responsablite lakay yo, se moun ki gouvène yo, moun ki pase yo lòd, pou yo, yo met nan tèt yo, moun sa ap mete yo nan bon chemen. Moun sa ap fè m fè plis kòb, moun sa ap fè m fè siksè, men non, gon bagay ki rele chak moun ou byen avèk li, yon moun nan antouraj ou, fò w vin ènmi l, s on moun ou ta dwe, kòm m te ka di sa, evite, daprè mwen. M pa ka tankou m te byen avèk yon moun, pou m gon lòt ke m vin byen avè l oubyen kèlkon m te rekonèt yon moun, pou yon moun vin mete m nan yon pozisyon pou rann lavi m, tankou m te ka di enposib. Non. Mwen m pap byen avèk yon moun, egzanp, epi yon lòt vin foure m anndan, anndan kòm m te ka di sa. Wè mwen menm, m s on prensès nan ras mwen. Fanmi mwen pa gen anpil pitit fi. Dayè papa m ak manman m, papa m prèske se sèlman gason papa m fè. Apa de sa l gen avèk manman m yo, papa m gen plizyè lòt pitit ankò. E nou alèz anpil, tout frè m yo. Kèlkeswa sa on moun di m, ou di l nan blag, oke. Ou di l on jan, pa panse sèl mwen w di l. Ou fè m tèl bagay, pa panse ke se sèl mwen w fè l. Dosye a gentan nan men tout nèt. Papa m, kèlkeswa kote papa m ye a, tèl moun, tèl bagay, men sa k ap pase, men sa k ap pase. Frè m, tonton m, tout ras mwen, tout zansèt mwen. An mankan ou ta gon ti bagay. Ok. Se konsa m fonksyone. M pa t vin sou Facebook pou m te fè moun panse ke se bagay. Jan pil moun wè sou Facebook, on pakèt medam ap fè bif, joure. Se pa t ap objektif sa m te vini. Non, m pa t vin avè l. Ayisyen an gon pwoblèm lakay li. Tout sa l ap fè, li vle se sèlman li menm ki pou fè l. Imedyatman ke on lòt nan menm liy nan tou, li gentan anbwase l kòm pi gwo ènmi l. Pandansetan, moun nan pa fè l B, moun nan pa fè l C, moun nan pa fè l B, moun nan pa fè l C, anyen. Li jis santi ke moun sa pa gen dwa fè live. Depi premye jou, m konnen m fè kou pòtigè an, m ap pran tèk. M ap pran frap. Sa pral gen 1 an. M pa janm vin reponn moun. M pran l kòmsi l te dou. M jis inyore sa. Moun nan la, li la, li la, li la, li la. Li tèlman gen bagay li fè, li kouri delete yo pou moun ki sou tèt li an pa wè. M pran tout. Li lage l plap, m klap. Takle m anwo, takle m anba, takle m devan. Tout sa m fè pa bon. Pandansetan, m pa t gen B, m pa t gen avè w. On platfòm Facebook, on platfòm YouTube, li la pou tout moun. Men lòm nan gon pwoblèm lakay. Epi kounya wi, moun nan fè prèske yon ane ap takinen w chak jou. M toujou byen souri, byen rilaks, m pa janm pale. Men imedyatman, m santi m pran twòp nan jou k sot pase la yo, m deside pale, m te gentan egri. An se mwen k egri la kounya. Egri de kisa? Kòman n pran mo egri an? Sou chemen sa m ye la, m pa ka egri moun. Moun ki egri moun se moun ki pa pral lekòl, moun ki pè travay, moun ki chita sou kont moun. Yon moun ki kwè nan travay, ki kwè nan lekòl, ki kwè nan biznis, ki kwè nan komès, pa ka egri moun. Si w wè l egri, l pa fè l vre. Yon moun ki kwè nan kouraj li pa ka egri moun. Bagay mo egri an, se mwen, se yon kontrè li ye. Paske m pa janm, pou dat vòl ap poste, vòl anwo, vòl cancel, vòl anwo, vòl anba, m pa janm met gwoup SOS mwen nan lari. Entèl, Anmwey, bare anwo, bare anba, bare devan, bare dèyè. Men non, kounye a se mwen ki egri, pa vre? Egri nou rele sa. Te gen 3 moun ki t ap, 3 moun ki t ap fè ti kòmantè, ti kòmantè, ti kòmantè. Kòm se yon mo, e kòmsi yo pran pou yon plezi, yo di l, yo di l, yo di l. Men, mo egri an, nou mèt di l tèt nou l. Nou mèt di tèt nou l, paske sa se pa nou l ye. Pa nou l ye. Ok, bon se sa m te vle pale avèk tout mil konbyen moun ki t ap swiv mwen jodi an. Ok, pale de karyè m, pale de vi m, pale de sa m ye, sa m fè, pandan se tan m o Brezil lan la. E m gen anpil lòt bagay, lòt pwojè, lòt bagay k ap download jan anglè an di an. Gen yon pwovèb ki di konsa, silans ou wè la fè bri pase bal. Silans lan pi bon. M ap kontinye ret nan silans mwen. Aprè jodi an, on lòt faz k ap pran. Aprè jodi an, on lòt faz. Faz chita vin bay eksplikasyon m fini. Tout moun ki t anba live la konnen Carel t antre tèl dat tèl dat, men kote Carel travay, men kote l travay, men kote l travay, men kisa l fè, men kisa l fè, men kisa l fè, epi se fini. Ok? M swete konsyans frape nou pou nou wè se nou k ap nwi m, n ap pèsiste m, n ap pèsekite m, n ap chèche m kont, fè ti pòs, fè ti radòt anwo anba. M la. M vin live. Gen k pran chèz ba yo pou vin tande. Lè live fini, m pa di anyen. M pa di anyen, m pa di anyen. Paske l p ap itil mwen anyen. Men si w konnen anmède moun ap fè w vin pi bon, anmède moun, di fo pawòl sou moun ap fè w mye ke jan w ye a, ap ba w pi bon sante, ap ba w pi bon kay, pi bon konesans, pi bon. Ou mèt kenbe liy nan, paske mwen m pa t janm nan liy sa. Liy ou an, se te nwi moun. E se sa w viv. Se sa ke ou leve, ou fèt avèk li. E se sa tou w ap kenbe. Kenbe l epi mwen m ap kenbe liy pa m nan. Ok? Se t on plezi mezanmi pou m te avèk nou. Moun ki bezwen lwil yo, men lwil yo disponib. Nenpòt vil ou ye o Brezil, m ap voye l pou ou. Sa se kit lan, li vrèman bon pou moun ki bezwen grandi cheve yo. Ou menm ki gen bò tèt ou tou, manje, sa ap itil ou anpil. Sa se pèsi e kawòt lan. Epi sa, sa se pèsi an. Nenpòt vil ou ye, ou mèt ekri m, m ap fè w jwenn li. Epi ale sou paj Louvencia, ok? Ki se Minuto Hair, paj biznis li an, pou ka like paj lan, sipòte l, konprann? E pou l ka fè plis toujou. Paske moun ki te achte premye yo, gentan ap achte dezyèm fwa. Yo jwenn bon rezilta. Si ou achte yon kit deja, ou poko jwenn, ou mèt kontinye fè tretman an, fè masaj anpil nan tèt ou lè w fin pase l. M ap tann ou, w ap achte yon lòt kit ankò. Bon, mezanmi, n ap fèmen jodi avèk 543 moun. Sa fè m yon gran, gran, gran plezi pou m te avèk nou aswè a, pou m te eksplike nou kiyès mwen ye, ki kote m pase, ki kote m travay. An rezime, Carel p ap janm egri moun. Carel p ap janm rayi moun pou ti sa w genyen. Okontrè, se nou, depi nou gon ti bagay, n ap voye yo ta pou yon lòt pa genyen. Pandansetan lòt la pa oblije pase chemen n pase a pou l genyen. Gen tout opsyon, ok? Se t on plezi pou m te avèk nou. Babay tout moun. Mwen swete nou pase yon bon bon wikenn anba men Papa Bondye ki gen tout pouvwa. Ke Leseyè pwoteje nou de tout sa ki mal. Pa pè anyen. Malgre nou konnen. Nou konnen. Poze m. Ok? Babay tout moun.